Ke lapè e gras Bondye ansanm avèk nou. E mwen santi m kontan a chak enstan ke Bondye ban m yon chans avèk yon opòtinite pou m kapab pale lapawòl li. E mwen kwè ou menm ou prepare pou nou kapab li Labib ansanm. Maten an, nou pral pale de Labib. Se kisa Labib ye? Nou di Bondye mèsi. An nou di de kout priyè. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, Papa nou ki pli wo nan syèl la. Nou di ou mèsi, Senyè, pou yon si bon semèn ke w te fè nou pase san okenn malè, okenn aksidan. Ou te pwoteje nou lè nou t ap travay, ou te pwoteje nou lè nou t ap kondwi machin, paske nou pa te chofè ditou. Nou menm se pasaje nou te ye, paske se ou ki te sou volan pou nou, pou te epanye nou kont tout danje e tout malè. Nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. E gen anpil nan yo tou, diran semèn nan, ki tonbe nan seri de pwoblèm, Senyè Dye, Papa, nan aksidan, e ki twouve yo sou kabann lopital. Nou pa pli bon ke moun sa yo. E se sa ki fè ke nou p ap janm sispann pou nou kab di ou mèsi pou tout sa ke w fè pou nou e pou tout sa ou va kontinye fè pou nou, Sentespri de Dye. Maten an, lapawòl ou ki pral pale, n ap mande w tanpri souple ke ou kapab akonpanye nou, Senyè Dye, e tou sa ke nou va di, nou pa di yo selon nou menm, men nou va di tout selon ou menm, Senyè Papa. Nou mande ke Sentespri ou kapab dirije nou e kapab mete pawòl ou nan bouch nou, Senyè Papa. Tout sa ou di nou di, ke se li nou va di, selon pouvwa Sentespri a. E nou konnen moun ki ap pale ansanm avèk nou an, se sèvant nou an, Pastè Rosna, ki toujou nan liy de lapriyè ansanm avèk nou, kote nou toujou ap pale la parole de Dieu. Maten an, nou pral pale de Labib, ki di Labib, e se kiyès liv Labib ye. Nou pa kab etidye yon bagay ke nou pa konnen kisa ke li ye tout bon vre. Nou bezwen konnen sa. Avan nou kòmanse, mwen vle ba ou yon ti kout istwa kote ke yon mesye ki ta pral marye, epi ou konnen lè moun pral marye li toujou gen zanmi k ap fè l kado, e nou konnen kado pafwa lè ou bay yon moun yon kado e li pa ka tann, li pa ka tann pou l kapab resevwa kado sa a. Pou l kapab resevwa l, lè l resevwa kado a, li pa ka tann pou l louvri kado a pou l ka wè sa ki andedan l. Ebyen, mesye a t al marye, pandan l fin marye, zanmi ba l kado, epi apre 3 mwa, moun yo te twouve yo divòse, epi te gen yon moun, yonn nan moun ki te ba yo kado, epi mesye sa a te rele nan radyo nan yon cho, li di konsa ke kòman pou l kapab fè paske li te bay moun nan kado a, se paske li te marye, li te fè l kado kado a, li te achte kado a pou 300 dola, e men moun yo divòse anwo 3 mwa, kisa l dwe fè, èske l dwe al chèche kado sa a? E bon, moun yo te ri, yo te bay blag sou sa, paske lè ou fè yon moun kado yon bagay, ke byen, ke mal, ou fè l kado l nèt. Men, i gen yon moun ki pa konsa. Se Jezi de Nazarèt. Moun nan li te mande kado a bak paske se yon lòm ke l ye e li te mande konsèy kisa l dwe fè, èske l dwe al chèche kado a ou non. Men maten an nou pral pale w de yon kado ke Bondye ba nou, se Labib. E se kijan w santi w lè yon zanmi w ba w yon kado, sa w t ap san w pa t atann, ou pa ta ka tann pou w wè l, e w kontan paske zanmi w lan te panse avè w, ou di l mèsi pou sa. Labib se yon kado Bondye ban nou. Li ban nou enfòmasyon nou pa kapab jwenn okenn lòt kote. Pa egzanp, li fè nou konnen se Bondye ki kreye syèl la, tè a, premye gason an ak premye fi a. Li ban nou prensip ki ka ede nou lè nou gen pwoblèm nan Labib. Nou aprann fason Bondye pral reyalize objektif li genyen pou l fè tè a vin yon pi bon kote pou moun viv. Vrèmanvre, Labib se yon kado ki bay anpil kè kontan. E nou te kapab di, poukisa Labib se yon kado ki bay anpil kè kontan, mes frères et sœurs? Poukisa Labib se yon kado? Jan gen anpil liv, i gen moun ki gen lòt liv yo konn li, yo di, a, se yon kado. Men, Labib pa gen okenn lòt liv ki ka konpare Labib. E nou di Labib se yon kado Bondye ban nou, se paske li ban nou enfòmasyon nou pa kapab jwenn okenn lòt kote. E se sèl nan Labib ke nou kapab twouve jan de bagay sa yo. Toutpandan n ap etidye. Toutpandan w ap etidye Labib, w ap aprann Bondye vle w zanmi l. Plis ou aprann konnen Bondye, se plis w ap vin zanmi l. Yo tradui Labib nan anviwon 2600 lang e yo enprime plizyè milya Bib. Plis pase 90 pousan moun sou tè a kapab li Labib nan lang pa yo. Sa vle di ke mwen menm m ap preche Labib an kreyòl, i genyen tradiktè k ap tradui l nan lòt lang. Pa egzanp, sou Facebook, lè ou ekri yon bagay an kreyòl oubyen an fransè, li tradui an anglè. Ou wè w fin li kreyòl la, epi anba l, yo ekri l an anglè. Nenpòt sa w di a, li tradui. E Labib, se yon liv ki bay moun opòtinite e pou w kapab tande Labib nan nenpòt lang ke ou menm ou pale. E Labib fè nou konnen li tradui nan 2600 lang. Sa vle di nenpòt lang ke w pale, ou kapab aprann Labib. Ou kapab aprann Labib. Moun sou tè a kapab li Labib nan lang pa yo, epi chak semèn gen plis pase yon milyon moun ki vin gen yon Bib. Sa klè, Labib pa menm ak okenn lòt liv. Labib pa menm ak okenn lòt liv. Tout sa ki nan Labib, se Bondye ki enspire yo, selon 2 Timote 3 vèsè 16. Men, gen kèk moun ki ka di, Si se lèzòm ki ekri Labib, ebyen, kòman li fè sòti nan Bondye? Men repons Labib bay, Yon seri moun te pale pawòl ki sòti nan Bondye pandan lespri sen t ap gide yo. Se vre. E moun k ap sèvi Bondye toutbonvre yo konnen ki sa m ap pale la a. Paske yon moun k ap sèvi Bondye toutbonvre, ke Lesentespri Bondye ap gide li, lè moun sa a ap ekri yon mesaj, bon, pou vrèman di ou, se pa tout mesaj. Se pa tout mesaj ke ou pote, e pa paske li pa sòti bò kote Bondye non, se de bagay diferan lè yon mesaj enspire pa Lespri de Dye. Lè mesaj la enspire pa Lespri de Dye, se Lespri Bondye menm. Lespri, Lespri se Bondye menm. Sa vle di se Bondye menm ki mete yon seri de bagay nan bouch moun nan, nan tèt moun nan, l ap panse epi l ap ekri, l ap ekri. Moun k ap sèvi Bondye kounye a nan tan kounye a yo, ki vrèman gen Lespri Bondye yo konn sa m ap pale la a. E i gon seri de mesaj, lè yo enspire pa Dye, ou menm lè w ap ekri mesaj sa a, lè ou pote mesaj sa a, lè yon lòt moun k ap tande mesaj la, l ap ka feel Lespri Bondye nan mesaj sa a. I gen moun ki konn di m sa. I gen de mesaj ke m pote, epi li di, Pastè Rosna, m ap tande mesaj la epi w santi Lespri Bondye. Yeah, mwen santi Lespri Bondye e kòm trasaye, wi. I gen de mesaj pafwa m konn pote, m konn kouche, epi m reveye nan kabann mwen voup, epi m ap preche. M ap preche epi la menm mwen pran plim mwen, epi mwen tou prepare mesaj mwen. Mesaj sa a, li enspire pa Dye. Li enspire pa Lespri de Dye, e nenpòt moun k ap tande mesaj sa a, li kapab feel Lespri Bondye lè l ap tande l. Wi, li kapab, paske li enspire de Dye. E Labib fè nou konnen e yon seri moun, e kòman, e gen moun ki poze kesyon ki di kòman se lòm ki ekri Labib, epi li yo di ke Labib enspire pa Dye. Gen moun ki poze kesyon sa a, kòman? Se paske yo pa wè se men Bondye ki ekri mesaj la. Ebyen, Labib fè nou konnen se yon seri moun ki te pale pawòl ki sòti nan Bondye pandan Lespri Sen t ap gide yo. E yo te ekri. Yo t ap ekri. Mwen, lè m te timoun, m konn ap poze kesyon an tou, men lè m vin ap konprann Labib pi byen, mwen wè kòman e moun nan enspire pa Dye e ki ekri Labib. E kòman Labib te ekri, m t ap gade yon an li Labib, epi Jeremi, kòman Jeremi te enspire pa Dye, epi kòman ke li menm li t al ekri. Jeremi sòti, epi l kanpe yon kote ki apa sou yon gwo wòch, epi l ap panse a Dye, l ap pale a Dye, li leve tèt li, l ap gade syèl la, epi l ap pale a Dye, epi Jeremi rantre anndan, epi l pran plim ni, l ap ekri, l ap ekri, l ap ekri. Mesaj sa yo enspire pa Dye. Nan 2 Pyè premye vèsè 21, se menm bagay la lè yon biznismenn mande sekretè l ekri yon lèt. Pawòl kiyès ki nan lèt la? Sa se yon egzanp. Lè yon moun ki gen biznis, li gen yon sekretè k ap ekri pou li. Epi, li mande sekretè a pou l vin ekri yon lèt pou li. Men se tout sa biznismenn nan di sekretè a, se li li mete nan lèt la. Se pawòl biznismenn nan, se pa pawòl sekretè a. Ou wè? Se pa pawòl sekretè a. Menm si ke se sekretè a ki ekri lèt la, men se panse biznismenn nan ki nan lèt la. Paske se pawòl ki soti nan bouch li, se li li menm li mete. Menm jan an tou, se pawòl Bondye ki nan Labib, se pa pawòl moun Bondye te itilize pou ekri l yo. Sa vle di se pa te pawòl moun sa yo ki te ekri nan Bib la, men se pawòl Bondye te mete nan yo menm, nan panse yo, epi yo te pale. E nou ka pran egzanp ankò sou Jeremi, kote Letènèl te pale ansanm ak Jeremi, li te di l, Kanpe devan pòtal tanp lan. Tou sa mwen mete nan bouch ou pou di, ou va di l. E lè sa a, se pawòl kiyès ki t ap pale? E menm si Bondye te itilize kò Jeremi, bouch Jeremi pou pale, men nan moman sa a, se pa te Jeremi ki t ap pale, men se Bondye menm ki t ap pale, paske l di Jeremi, Kanpe devan pòtal tanp lan, tou sa mwen mete nan bouch ou pou di, ou va di l. Ebyen, nan moman an, se te Bondye menm ki t ap pale. E se menm jan ke nou ba w yon egzanp, lè biznismenn nan gen yon sekretè, li di sekretè a fè yon lèt pou li, epi li di l kisa pou l mete nan lèt la, se pawòl sekretè a. Se pa pawòl sekretè a, men se pawòl biznismenn nan ki ekri nan lèt la. Ebyen, se konsa lè Letènèl li menm li itilize yon moun pou w kapab pote yon mesaj, pou w kapab pale pawòl li, e lè moun nan kanpe, l ap preche, se sa ke nan prèch ke m pote, m konn pote deja yo, yon mwa konsa pase, ke m te pote, ke kote ke m te di w, lè yon pastè, yon sèvitè Bondye kanpe l ap preche levanjil, Letènèl voye anj li pou pase mesaj la. Sa vle di se pa yon bagay konsa konsa non mes frères et sœurs, lè w wè yon moun kanpe ap preche la parole de Dieu. Bondye pa kite w sèl. Li di mwen voye zanj mwen pou pase mesaj la. Ki pou rantre nan kè moun nan, pou pale nan kè l, pou l repanti, pou w kapab rantre nan sèvo li. Ou pa konprann pawòl la, ou menm w ap pale pawòl la, epi Bondye li menm, l ap fè travay la. Ebyen se konsa yo di w labib enspire pa lespri de Dye, li enspire pa Dye. Paske lè moun yo t ap ekri labib, moun sa yo ki te konn ap pale de labib kote lespri Bondye t ap gide yo, se pa pawòl yo ki te ekri, men se pawòl Bondye te mete nan yo menm e yo t ap ekri. E se sa ki fè yo di nou labib li enspire pa Dye. Vrèman, labib se pawòl Bondye, selon 1 Tesalonisyen 2 vèsè 13. Selon 1 Tesalonisyen vèsè 2. E nou kapab wè labib se Bondye menm ki enspire nan pawòl yo e ki ekri yo. E se sa ki fè ke nou di w Labib li enspire pa Dye. Li enspire pa Dye. Se Bondye ki enspire sa ki nan Labib. Se Bondye ki met Bib la, ki mèt Bib la. Men, li te itilize moun pou ekri l. Se menm jan ak yon biznisman ki mande sekretè l pou l ekri yon lèt, men se panse biznisman nan ki nan lèt la. Ki nan lèt la. Ekri yon lèt, men se panse biznisman nan ki nan lèt la. Bondye te sèvi ak Lespri Sen l pou l gide moun ki t ap ekri Labib yo pou yo ekri panse l. Lespri Bondye te gide yo divès fason. Pafwa, li te konn fè yo fè vizyon oswa li te konn fè yo reve yon seri bagay yo t ap gen pou yo ekri annapre. Gen moun ki di yo pa kwè nan vizyon, wi vizyon se yon bagay ki sòti nan Bondye. E Bondye pa t sèlman enspire nan yo pafwa pou ekri konsa, epi li te konn fè yo fè vizyon tou. E se nan Labib w ap twouve yon pakèt vizyon, en, se yo sòti nan Bondye. E li te fè yo fè vizyon sa yo, se jis pou yo te kapab ekri toujou nan Labib. Tou sa ki nan Labib, se Bondye ki enspire yo, selon 2 Timote 3 vèsè 16, men gen kèk moun ki ka di, si se lèzòm ki ekri Labib, ebyen, kòman li fè sòti nan Bondye? Men repons Labib bay yon seri moun ki te pale pawòl ki sòti nan Bondye pandan Lespri Sen t ap gide yo, selon 2 Pyè premye vèsè 21. Se menm bagay la lè yon biznisman mande sekretè l ekri yon lèt, pawòl kiyès ki nan lèt la? Se pawòl biznisman nan, se pa pawòl sekretè a. Menm jan an tou, se pawòl Bondye ki nan Labib, se pa pawòl moun Bondye te itilize pou ekri yo. Bondye te gide moun sa yo pou yo ekri panse l. Vrèmanvre, Labib se pawòl Bondye, selon 1 Tesalonisyen 2 vèsè 13. Sa te pran plis pase 1600 lane pou yo ekri Labib. Labib se pa yon liv ki ekri konsa konsa non, frè e sè. E se sa k fè yo di w Labib li pa ka, li pa gen okenn lòt liv ki ka konpare Labib. Labib pran 1600 lane pou yo te ekri Labib. Moun ki te ekri Labib yo pa t viv nan menm epòk. Gen kèk nan yo ki te gen gwo fòmasyon e gen lòt ki pa t gen gwo fòmasyon. Pa egzanp, gen youn ladan yo ki te doktè. Gen lòt ki te kiltivatè, pechè pwason, bèje, pwofèt, jij, e genyen ki te wa. Bondye se divès kalite moun ki te ekri Labib. Tout Labib gen amoni. Li pa di yon bagay nan yon chapit epi li di lekontrè nan yon lòt. Non. Nou wè, malgre se konsa Labib ekri, e nou wè kòman e te gen moun ki te genyen haut niveau edikasyon, men gen nan yo tou ki pa t gen tèlman gwo nivo edikasyon, men yo tout te amoni, yo te ale ansanm, rezon paske Lespri Bondye ki t ap gide moun sa yo, pawòl li te mete nan bouch yo, se li menm ke yo te ekri. E Labib fè w konprann ke gen nan yo ki te doktè, gen nan yo ki te pechè pwason, i gen nan yo ki te jij, i gen nan yo ki te pwofèt, i gen nan yo ki se te bèje. Sa vle di ou kapab balanse edikasyon yo, men sa pa te anpeche pou Bib la te ekri e pou l te ale ann amoni, pa te gen yonn pou di yonn nan chapit, lòt la nan yon lòt chapit, malgre yo pa te ekri nan menm kote, nan yon sèl kote, men yo te nan divès kalite kote, nasyon, men li toujou ale ann amoni. Ou pa janm wè li di yon nan yon chapit, yon bagay nan chapit, epi lè w al li lòt chapit la, w wè se yon lòt bagay li ye. Non, se pa konsa, paske se Lespri Bondye ki t ap gide moun sa yo, e malgre moun yo te divès kalite moun, divès kalite konesans, men li yo tout bagay yo te ale ann akò, paske se Lespri Bondye ki t ap gide yo. Premye chapit ki nan Bib, ki nan Labib, yo esplike kòman pwoblèm yo te kòmanse nan monn nan, e dènye chapit yo montre kòman Bondye pral rezoud pwoblèm sa yo lè l pral fè tè a tounen yon paradi. Ann nou fè yon ti kanpe la. Letènèl, tè sa a, kote n ap viv la a, mes frères et sœurs, Bondye di ke tè sa a, li pral non yon paradi. Èske w kwè sa? Wi, mwen kwè. Paske Bondye pa janm fè erè nan tout pwomès li fè yo. E lè li di l ap fè yon bagay, l ap fè l. L ap fè l. Semèn dènyè, mwen te pale ou, mwen te montre ou nan 2 Samyèl chapit 15, kote Letènèl li menm, lè zanj lan, nan 2 Samyèl 4, 2 Samyèl 24 vèsè 16, kote lè zanj lan te prèt pou l t ale lonje men l sou lavil Jerizalèm pou l te kapab detwi l. Men Letènèl sonje kontra ke l te fè ansanm avèk lewa David, li te di David konsa, menm si w mouri David, m ap toujou voye zye m sou Jerizalèm. Ebyen, men, menm lè sa a, malgre pèp Izrayèl t ap fè peche sou peche, ke Letènèl te vrèman fache ansanm avèk yo, e kote zanj ki te la ki pou te egzekite. Epi lè zanj lan gentan rive nan tè Jerizalèm pou l al detwi yo, epi Letènèl di zanj lan, kenbe men w, ha, kenbe men w! Paske Letènèl sonje pwomès ke l te fè a David. Pwomès ke l te fè a David, li te di, m ap voye zye m sou Izrayèl menm si w pa la. Ebyen, sa te fè ke Bondye te kanpe kalamite sa a pou l pa t tonbe sou Jerizalèm. Ebyen, Bondye pa janm di yon bagay ke li pa fè l. Li tout pwomès li yo, yo verite. Tout pwomès Bondye fè, li di se verite, tout sa li fè yo, se verite. Labib rapòte plizyè milye ane istwa lèzòm e li montre objektif Bondye toujou reyalize. Se vre. Tout objektif Bondye yo, yo reyalize. Sa vle di ke ou mèt kwè nan Labib, ou mèt kwè nan Bib la. Bondye pa t fè ekri Labib kòm yon liv pou anseye pou bagay ki gen rapò ak lasyans oswa ak lekòl, men sa Labib di ki gen rapò ak lasyans toujou egzak. Sa Labib di ki gen rapò ak lasyans toujou egzak. Se sa nou ta dwe atann n ap jwenn nan yon liv Bondye ban nou. Pa egzanp, nan liv Levitik la, nou jwenn kèk enstriksyon sou fason Izrayelit yo te ka anpeche maladi gaye. Yo te ekri bagay sa yo byen lontan anvan maladi gaye. Yo te ekri bagay sa yo byen lontan anvan lèzòm te rive konprann fason mikwòb ak viris la koz moun malad. Mete sou sa, Labib fè konnen tè a ret pandye san pa gen anyen ki kenbe l, selon Jòb 26 vèsè 7. E menm lè pifò moun te panse tè a plat, Labib fè konnen tè a won, selon Ezayi 40 vèsè 22. Labib fè nou konnen ke yon kretyen k ap preche Labib, li pa nan politik. Non, Labib pa nan politik. Men li fè nou konnen tou, tout sa Labib di ki gen rapò ak lasyans yo toujou egzak. Paske avan lèzòm, yo menm, yo te vin konprann kòman mikwòb devlope pou yo kapab fè moun yo malad, Labib te deja avèti sa san lèzòm potko ka gen lasyans ki te ka dekouvri sa. Labib te deja avèti sa. Paske Bondye li menm li omnisyan, mes frères et sœurs, li toujou konnen sa ki gen pou rive yo. E li te enspire nan moun li menm li t ap gide yo, epi yo te deja devwale sa, Bondye te deja enspire yo sa pou yo te kapab ekri l, e pou moun te kapab vin konprann sa. E se sa ki fè yo di Labib pa gen okenn liv ki kapab konpare l. Tout sa ki ekri nan Labib, i pale toujou sou pwofesi, sa ki gen ki pou rive. Labib toujou egzak lè l ap pale konsènan listwa. Sepandan, gen anpil liv istwa ki pa fin egzak paske moun ki te ekri liv sa yo pa t sensè. Pa egzanp, yo pa toujou ekri sou epòk kote peyi yo te pèdi kèk batay. Men moun ki te ekri Labib yo te sensè. Menm lè nasyon Izrayèl la te pèdi batay, yo te ekri bagay mal yo te fè yo tou. Pa egzanp, nan liv Nonb lan, Moyiz fè konnen li te fè yon bagay grav e Bondye te disipline l pou sa, selon Nonb 20, vèsè 2 a 12. Senserite ki gen lakay moun ki te ekri Labib yo montre se Bondye ki ban nou Labib. Sa vle di nou ka fè Labib konfyans. Labib se yon liv ke w ka fè konfyans, mes frères et sœurs. Moyiz te fè yon erè ki te trè grav paske Apre Bondye te fin pale a Moyiz pou retire pèp la ann esklavaj ann Ejip, e pèp sa a pa te kwè nan Bondye, pèp la te vin mete Moyiz nan très, li pa konn sa pou l te fè, pèp la te vin pa gen dlo pou yo bwè. E Moyiz avè Jozye te lage kò yo devan otèl kote yo te fè apa pou Bondye a. Moyiz te lage kò l atè, li t ap priye, epi Lespri Bondye, vwa Bondye pale a Moyiz, li te di Moyiz, pran baton an. Ale kote gwo wòch la, devan pèp la, ou va pale avè wòch la. Wòch la va bay dlo. Men Moyiz te sitèlman te nan très, te trese avèk pwoblèm pèp la, Moyiz fwape wòch la de fwa. Men se pa sa Bondye te di. Se sa ki fè, frèzesè, nou dwe pran anpil prekosyon. Se pa yon gwo bagay ki ka anpeche w ale nan syèl la. Se pa yon gwo bagay grav ki ka fè Bondye pa dakò ansanm avèk ou. Bondye di, pliske ou pa te gen ase konfyans nan mwen pou w te kapab esplike pèp la, li te bay Moyiz yon chatiman. Li di, M p ap kite w antre nan tè pwomès la. Ou va monte sou mòn Nebo, w a gade tè pwomès la, men ou p ap ka antre ladan l. Sèl pale Letènèl di l, pale a wòch la, epi Moyiz frape wòch la, wi. Li di w p ap ka antre nan tè pwomès la, paske w pa t gen ase konfyans nan mwen pou w te kapab pale avè wòch la, pou w te fè pèp la gen konfyans nan mwen. Pou sa w fè a, ou p ap antre. Frèzesè, mwen menm avèk ou, nou dwe pran anpil prekosyon nan fason n ap aji, e lè Bondye pale ansanm avèk nou, nou dwe fè egzakteman sa Bondye di nou fè a. Piga fè pèsòn moun plezi, epi pou nou ka dezobeyi lòd Bondye, piga nou kite pèsòn moun chaje tèt ou pou ou kapab fè sa Bondye pa di w fè. E nou pran yon gran egzanp nan Labib, e kòman Letènèl te pale ansanm avèk Abraram, li te di Abraram, M a ba w pòsyon tè sa pou eritans ou. E Abraram te pran tout fanmi l, pitit li, madanm ni, avèk travayè li pou l te ale an Babilòn. Lo, li di, O tonton, m p ap kite w ale sèl, mwen pwale avè w. Men èske Letènèl te di Abraram pou l t ale avè Lo? Non! Se sa ki fè lè w kretyen, depi w ap mache ansanm avèk Bondye, lè w ap obeyi lòd ak kòmandman l, pa kite pèsòn moun twouble w, pa fè sa Bondye pa di w fè. Letènèl pa t di Abraram pou ale avèk Lo okenn kote. Epi, Abraram asèpte, li pran Lo l ale avèk li. Ebyen, mè frèzesè, lè Abraram rive a Babilòn, premye pèsekisyon Abraram te twouve, se te nan Lo. Malgre se pa te Lo, men se te travayè, sèvant, sèvitè Lo yo ki te bay anpil pwoblèm, ke Abraram te oblije mande separasyon, paske te gen twòp pwoblèm. E nou te wè sa k te rive. Lè w ap sèvi Bondye, ou dwe koute egzakteman sa l di w fè a. Si Bondye pa te di w pran yon moun, met tèl moun pou w ale pou w al fè travay li, pa pran l. Pa pran l. Paske ou pa konnen sa ki pral rive. E nou pran anpil egzanp nan Jòb. Jòb ki te kwè nan Bondye. Jòb t ap sèvi Bondye. Lè Satan t ale kote Bondye, l al pote plent pou Jòb. Letènèl te di Satan, ou di se pou byen Jòb ap sèvi m? Bon, ou mèt atake Jòb pou wè èske se byen. Ebyen, se pa te pou byen Jòb t ap sèvi Bondye. Jòb te ap sèvi Bondye paske l te renmen Bondye. Ebyen, ki sa k te rive? Satan pran vide kalamite sou tout sa Jòb genyen. Jòb pèdi tout sa l te posede. Madanm Jòb te di Jòb, An w toujou ap sèvi Bondye sa toujou? Ou pa ka joure l epi w mouri mouri w? Apre sa, l vire do l al fè wout li. Men ki sa Bondye te di? Li te kwè sou Jòb. E sou kiyès li te kwè? Li te kwè sou Jòb li menm sèl. Ni se pa t madanm, ni se pa pitit, men Bondye te kwè sou Jòb. Li konnen Jòb pa t ap nye l. Nou dwe pran anpil egzanp nan Labib. Lè w ap fè nenpòt bagay, ou dwe kontakte Bondye anvan. E lè Bondye di w ale al fè yon bagay, si l pa te di w pran ni ti Pyè ni ti Jak pou w al avè l, fèt atansyon. Fèt atansyon. Sa vle di Labib, nou ka kwè nan Labib, mes frères et sœurs, paske moun ki t ap ekri Bib yo, moun Bondye te enspire nan yo a, se moun ki te sensè ke yo te ye. E menm lè bagay la te di, yo te oblije ekri l. Bon, pa egzanp, bon, aktyèl, kounye a menm, si yon peyi ap fè yon bagay ki mal, si yon moun ta ekri yon liv ki ta ekri bagay sa a, mezanmi, yo t ap kouri fèmen liv sa a byen vit, se dekwa pou lemond antye pa konnen mal sa a. Se sa ki fè yo di w, moun ki te ekri Labib yo, yo te sensè. Dè istwa, moun yo te konn ekri lè yo konn al nan batay, yo konn pèdi batay, yo pa vle lòt moun konnen ke yo te konn pèdi batay, yo pa ekri sa yo. Men moun Bondye t ap gide yo, yo te ekri bagay yo, menm lè yo te konn pèdi batay, yo ekri l. Menm lè Moyiz te ka kache sa, paske pa t gen pèsòn moun ki te konnen ki sa Bondye te di Moyiz, si se te pale avè wòch la, e li menm li t al frape l. Men malgre sa te di, li te fè yon erè ki grav, men l te ekri erè grav la. Se sa ki fè yo di w ou ka kwè Labib, paske moun ki t ap ekri yo, yo te moun ki te sensè. Yo te moun sensè. Wi, konsèy nou jwenn. Tou sa ki nan Labib se Bondye ki enspire yo e yo itil pou anseye, pou reprimande, pou fè bagay yo vin dwat. Selon 2 Timote 3 vèsè 16. Wi, konsèy nou jwenn nan Labib, itil nou jodi a. Bondye konnen ki fason nou fèt. Donk, li konprann fason nou panse ak fason nou santi nou. Li pi byen konnen nou pase nou konn tèt nou, e li vle nou gen kè kontan. Li konnen sa k bon pou nou ak sa k pa bon pou nou. Selon Matye. Rive, Jezi te bay nan Matye chapit 5 rive nan chapit 7, Jezi te bay bonjan konsèy pou fason pou n gen kè kontan, fason pou n antann nou ak lòt moun, fason pou n priye, ak fason pou n konsidere lajan. Bondye sa gen 2000 an depi l te bay konsèy sa yo, yo toujou gen anpil fòs e yo toujou itil jis jounen jodi a. Anplis de sa, nan Labib, Bondye anseye nou yon seri prensip k ap ede nou viv pi byen nan fanmi nou, k ap ede nou byen fè travay nou e k ap ede nou viv anpè ak lòt moun, kèlkeswa moun nou ye a, kèlkeswa kote n ap viv e kèlkeswa pwoblèm nou genyen. Prensip ki nan Labib yo ka toujou ede nou, selon Ezayi 48, vèsè 17. Ou ka fè pwofesi ki nan Bib la konfyans. Poukisa w ka fè pwofesi ki nan Bib la konfyans? Gen anpil pwofesi nan Labib ki deja reyalize. Pa egzanp, nan yon pwofesi Ezayi te bay, li te fè konnen egzakteman fason yo t apral pot laviktwa sou lavil la. Te gen yon gwo batay ak yon rivyè ki te pwoteje vil la, men, Ezayi te fè konnen rivyè a t ap seche e pòtay vil la t ap ret ouvè. Moun ki t ap vin atake vil la t t ap pran l san batay. Ezayi te menm fè konnen se yon mesye ki rele Siris ki t ap pot laviktwa sou Babilòn. Selon Ezayi 44 vèsè 25, 27, Ezayi 45 vèsè 2. Sa vle di ke pwofesi, i gen anpil moun ki te konn fè rèv, ke depi nan o premye kòmansman, Bondye te konn fè moun sa yo fè rèv, pou yo te kapab konnen kòman yon seri de bagay gen pou kapab rive, e yo te rive egzakteman vre, e yo te ekri yo nan Labib pou nou te kapab konnen, pou nou te kapab konnen yo. Men frè e sè, li pa gen lòt kote ou ka mete konfyans ou, se nan Bondye. E konfyans ou nan Bondye, se li menm ki kapab delivre w. Yon nasyon, li ta dwe kwè nan Bondye. E lè l kwè se Bondye k ap dirije nasyon an, lè l kite se Bondye k ap dirije l, bagay yo ka ale byen. Men lè ou pa kite Bondye dirije, lè w konte sou gwo zam ke w genyen, lè w konte sou pouvwa pa w, bagay ki ka ba w pwoteksyon, e pa Bondye w pran pou pwoteksyon an wo, mon frè, bagay yo pa ale konsa. Moun pèp peyi Babilòn yo te gen konfyans nan yon larivyè ki te fon, ki te bare nan fwontyè pa yo, ki pou te ba yo pwoteksyon, kote ke moun pa ta ka rantre vin lakay yo konsa, pou vin atake yo. Dezyèmman, avèk de gwo pòtal ke yo te genyen, ki byen wo, ki kouwone vil la, moun ènmi pa t ka rantre pou yo te kapab janbe pòtal sa pou yo te rantre, si se pa yo ki ta louvri pou yo avèk anpil efò pou yo ta rantre. Ebyen, pandan peyi Siri te gen pou l te kapab vin batay ansanm avèk yo, yo menm y ap kontante, y ap kontanple, y ap fete pou pwoteksyon terès ke yo genyen. Yo ap fete, y ap bwè bwason. E pwofèt Ezayi te deja avèti sa depi plizyè lane, 1000 an, pou te fè konnen kòman yo ta pral genyen pèp la, pèp sa a, pèp Babilòn nan. Li pale kòman rivyè a te gen pou l te sèch. Li pale kòman pòtal la te gen pou te rete louvri, moun yo te gen pou pran nasyon sa a san okenn pwoblèm. Pwofèt Ezayi te avèti sa. Ebyen, sa te rive jan pwofèt Ezayi te esplike sa a. Nan fè, nan bwè bwason, yo bliye fèmen pòtal yo, epi larivyè yo gen ki te, yo panse ki te pwoteksyon yo, epi moun yo fouye yon gwo tou, larivyè a vin seche, moun yo ka pase a gwo, a pye, a pye, nan gwo rivyè a, epi lè yo rive pòtal ki pou te ba yo pwoblèm nan, yo jwenn li tou louvri. E pwofèt Ezayi te menm di kiyès ki te gen, ki ta pral genyen batay la. E jis jounen jodi a, i gen moun, mes frères et sœurs, ki toujou ap fè revel e ki pwofesi toujou kontinye ap akonpli, ke Lespri Bondye toujou ap enspire nan yon seri de moun k ap fè yon seri de revelasyon. E gen anpil egzanp ke nou te kapab bay. Sa ki gen ki pou rive demen. Mwen sonje lè m te timoun, Letènèl te montre m yon pwofesi, yon bagay ki te gen pou te rive depi lè m te timoun. Nan yon revelasyon. Ebyen, lè m wè yonn nan bagay sa yo, lè m vin nan 30, 40 an, tande wi, lè m vin nan 40, 45, nan 50 an, men pwofesi a kòmanse depi nan 40 an. Depi lè m te timoun, lè sa m te gen 10 an. sa vin kòmanse. Lè m wè premye bagay ke l te, ki te pale nan revelasyon an, epi m wè l fèt, m di, ah! Dezyèm nan fèt, m di, ah! Twazyèm nan, aktyèlman. Pwofesi, sa montre nou ke pwofesi toujou kòmanse ap kontinye, mes frères et sœurs, nan sèvitè Bondye yo. E li di ke pwofèt Ezayi te esplike tout bagay e se konsa tout bagay yo te rive. Se konsa yo te fèt, mes frères et sœurs. E tout sa esplike se pou nou kapab kwè nan Labib. Nou mèt kwè nan Labib. Ou ka fè Bondye konfyans. 200 ane apre Ezayi te ekri pwofesi sa a, gen yon lame ki te vini, yon lame ki te vini, li te pare pou l atake vil Babilòn. Kiyès ki te alatèt lame sa a? Jan pwofesi a te di sa, se te Siris, wa peyi Pès la. Tout bagay te an plas pou rès pwofesi a reyalize. Nan nuit atak la t apral fèt la, Babilòn yo t ap fè yon gwo fèt. Yo te santi yo an sekirite, paske gwo miray ak yon rivyè ki te pwoteje yo pa deyò vil la. Siri ak lame l la te fouye yon kanal pou fè dlo rivyè a bese. Dlo a te tèlman bese, sòlda peyi Pès yo te ka travèse l apye. Men ki jan lame a t ap fè travèse miray Babilòn yo? Paske miray yo te wo! Jan pwofesi a te di sa, yo te kite pòtay vil la ouvri, konsa sòlda yo te pran vil la san batay. Ezayi te fè konnen rive yon lè pèsonn pa t ap janm abite ankò nan vil Babilòn. Men sa li te ekri, P ap janm gen moun ki abite ladan l, e jenerasyon apre jenerasyon, moun p ap janm ka ret oswa viv kote sa a, selon Ezayi 13, vèsè 20. Èske sa te rive vre? Wi, mes frères et sœurs, pou jis jodi a, Babilòn, kote Letènèl te detwi a, pa janm gen moun ki rete la. Tè a, yon sann. Pa janm gen moun ki te rete la. E pwofèt Ezayi te anonse sa, sa te gen pou te fèt. Wi, se vre. Kote vil Babilòn ye a, anviwon 80 kilomèt nan sid vil Bagdad, nan peyi Irak, se rèstan vil la sèlman ki la. Jis jounen jodi a, pa gen pèsonn k ap viv nan zòn sa a. Bondye te pale istwa detwi Babilòn. Men jan yon moun pale pou l retire, menm jan yon moun bale pou l retire fatra. Se konsa Letènèl te bale Babilòn. Li te di pa gen pèsonn moun k ap rete la ankò, li te detwi pèp sa a. Selon Ezayi 14, vèsè 22, 23. Piske gen anpil pwofesi nan Labib ki deja reyalize, sa montre nou ka fè Labib di konsènan lavni yo konfyans. Nou mèt gen asirans Bondye ap kenbe. Bondye ap kenbe pwomès li fè pou l fè tè a vin yon paradi. Nan, annou li Nonb 23 vèsè 19. Wi, nou gen espwa pou nou gen lavi ki pap janm fini an, lavi Bondye ki pa ka bay manti te pwomèt depi byen lontan an, selon Tit premye vèsè 2. Nou sot aprann Labib pa menm ak okenn lòt liv. Li gen amoni. E lè l ap pale sou sijè ki gen rapò ak syans oswa ak istwa, sa l di yo toujou egzak. Epitou, li ban nou bon konsèy e li gen anpil pwofesi ki deja reyalize. Wi, gen anpil pwofesi, frèzesè, ki deja reyalize, kote pwofèt yo te konn ap anonse, e ap anonse lanmò de Jezi, kòman Jezi te gen pou l te kapab vin mouri, pou l kapab vin mouri pou peche nou yo, e tout pwofesi sa yo, yo deja akonpli, sa yo te anonse, l ap fèt nan tribi Jida, pwofesi selon Jenèz 49 vèsè 10, avèk vèsè 10, Lik 3, vèsè 23, 33, yon fi vyèj ap manman l, selon Ezayi 7 vèsè 14, Matye premye vèsè 18, 25, e tout sa yo, pwofesi sa yo deja akonpli, e pwofèt yo te konn ap pale l'avenir de Jésus, kòman Jezi te gen pou l te kapab vini, tout pwofèt yo, Jan, yo te konn ap, Jan Batis, yo konn ap preche, e yo, ou wè, yo tout yo akonpli, mes frères et sœurs. E nou sot aprann Labib pa menm ak okenn lòt liv, li gen amoni. Wi, Labib gen amoni. E lè l ap pale sou sijè ki gen rapò ak lasyans oswa ak listwa, sa l di yo toujou egzak. Epitou, li ban nou bon konsèy e li gen anpil pwofesi ki deja reyalize. Men Labib fè plis pase sa. Men sa apot Pòl te ekri, Pawòl Bondye a vivan e li pisan. Amèn. Ki sa sa vle di, mes frères et sœurs? Annou li l nan Ebre chapitre 12, Ebre chapitre 4 vèsè 12, nou va wè ki sa sa vle di, Pawòl Bondye a vivan e li pisan. Labib pa kapab chanje Labib kapab chanje lavi w. Nou di Labib kapab chanje lavi w. Li ka ede w konnen kiyès ou ye tout bon vre, mes frères et sœurs. E Labib se yon liv ki fè w konnen kiyès ou ye. Si ou p ap mache dwat devan Bondye, se yon liv ki ka fè w konprann sa, epi pou ou kapab vin mache dwat devan Bondye. Li kapab ede w konprann panse ak santiman ki pi pwofon ou genyen yo. Pa egzanp, nou ka panse nou renmen Bondye, men pou nou montre moun nou renmen l, nou bezwen fè sa Labib di. Vrèmanvre, Labib se yon liv Bondye ban nou. Bondye vle w li l, li vle w etidye l, epi li vle w pran men l, li vle w renmen l. Se pou w gen rekonesans pou kado sa a, epi se pou w kontinye etidye l. Konsa, w ap rive konprann objektif Bondye gen pou lèzòm. Nan chapit ki vin apre a, nou aprann plis bagay sou objektif sa a Bondye genyen an. Wi, nou kapab aprann objektif Bondye genyen pou lèzòm, mes frères et sœurs. Objektif Bondye gen pou lèzòm se pou fè tè a tounen yon paradi. E Bondye di li pa t fè latè pou jan y wè latè ye kounye a, latè ki tounen yon dife, kote ki gen vyolans, kote ki gen hing-hang, kote moun ap tiye moun, moun ap fè konplo sou moun, moun pa vle wè moun. Bondye di mwen pa te fè latè pou sa. E Bondye di objektif li pa chanje. Objektif Bondye se pou nou tout kapab l ap fè tè a vin tounen yon kote, kote tout moun ka viv, pou l tounen yon kote moun ka viv tout bon vre. Sa se objektif Bondye pou lèzòm. E li di objektif mwen pa chanje. Objektif mwen pa chanje. Labib se pawòl Bondye, wi. Labib se pawòl Bondye ki ekri nan Labib. E li di nou mèt fè Labib konfyans. Nou mèt fè l konfyans, mes frères et sœurs. Tou sa ki nan ekriti yo, se Bondye ki enspire yo, selon 2 Timote 3, vèsè 16. Nan ki sans nou kapab di Labib pa menm ak okenn lòt liv? Paske yo tradui Labib nan anviwon 2600 lang e yo enprime plizyè milye, milya Bib. Labib ban nou enfòmasyon nou pa kapab jwenn okenn lòt kote. 1 Tesalonisyen 2 vèsè 13, Labib se pawòl Bondye. Wi, Labib se pawòl Bondye. Selon 2 Pyè premye vèsè 21, Bondye te gide yon seri gason pou fè konnen sa ki nan panse l. Wi, nou mèt fè Labib konfyans paske Labib se la parole de Dieu. E wi li enspire pa Dye paske Bondye te gide yon seri gason pou fè konnen sa ki nan panse l pou yo te kapab ekri Labib pou jodi a, pou nou te kapab jwenn kado sa a ki ap fòme nou, ke fòmasyon ke nou pa kapab jwenn okenn lòt kote e nan kenn lòt liv. Wi, se Bondye ki te bay nou kado sa a. Bondye pa ka bay manti, selon Tit premye vèsè 2. Bondye pa ka bay manti, frèzesè. Poukisa ou ka fè Labib konfyans? Selon Ezayi 44, 27, Ezayi 45, vèsè 2, plizyè santèn ane alavans, Labib te anonse yo t ap pot laviktwa sou Babilòn. Epi sa te fèt vre. Sa te fèt vre. Ou kapab twouve pasaj sa nan Ezayi 44 vèsè 27, Ezayi 45 vèsè 2. E nou te esplike w talè a kòman sa sa te fèt, kòman sa sa ta rive fèt. E pwofèt Ezayi te deja anonse sa depi plizyè, depi plizyè, depi nan 1000 an, plizyè ane. E li te di, e li te menm arive di kiyès ki t ap ranpòte laviktwa, li te menm arive lonmen non moun nan, e kijan sa te gen pou fèt, e sa te fè egzakteman jan l te di a. Selon 2 Timote 3, vèsè premye a 5, gen kèk pwofesi nan Labib k ap reyalize kounye a. Wi, se vre. Gen kèk pwofesi nan Labib k ap reyalize kounye la, se vre. Labib te pale kòman nan tan lontan, kòman lèzòm te gen pou yo te vyolan, kòman lèzòm te gen pou yo t ap viv hing-hang, youn pa t ap vle wè lòt, kòman lèzòm te gen pou yo ye. E vrèman, se yo k ap akonpli kounye la. E gen de moun ki fè de pwofesi, e kounye la, yo ap reyalize kounye la, frè e sè, se vre. Se vre, wi. E gen kèk bagay ke mwen menm mwen p ap pale, men se reyalite, se reyalite k ap pwofetize kounye la. Nan Nonm 23 vèsè 19, nou ka gen konfyans nan sa Labib di konsènan lavni. Nou ka fè Bondye konfyans. Labib la pou ede w. Wi, Labib la pou ede w. Mwen menm, men se Bondye sila a k ap ansèye w pou byen w lan. Selon Ezayi 42 vèsè 17, Bondye di, Mwen menm, menm, se Bondye w, sila a k ap ansèye w pou byen w lan. Selon Ezayi 42 vèsè 17. A vle di Bondye la pou ba w bon konsèy. Lè malè rive, ou pa ka di se Bondye ki koz yo rive, men se la dezobeyisans, paske Bondye li menm, li bay lòd ak kòmandman li, lè ou dezobeyi lòd ak kòmandman Bondye yo, bagay mal kapab rive w. A vle di se pa li ki koz yo rive non. Men i gen dwa pa anpeche sa yo rive lè dyab la li menm li vle vide kalamite sou ou, i gen dwa pa anpeche yo si ou pa fè sa ki dwat devan Bondye. Kisa w aprann konsènan Labib? Selon Jòb 26 vèsè 7, Ezayi 40 vèsè 22, sa Labib di konsènan lasyans yo egzat. Wi, sa Labib di konsènan lasyans yo, yo egzat, se vre. Nan Nonb 20 vèsè 2 a 12, moun ki te ekri Labib yo te sensè. Wi, yo te sensè e nou te pran egzanp de Moyiz, kòman li menm li te fè yon erè ki te tèlman grav, men li te ekri l kanmenm nan Labib. E menm lè pèp Izrayèl la yo menm yo konn pèdi batay, yo toujou gen fòs pou yo kapab ekri sa yo menm yo te fè, ke batay ke yo te pèdi yo, men lòt moun yo ki pa t enspire pa Dye yo, yo pa t ekri bagay sa yo, yo pa te ekri yo paske yo pa te sensè. Matye 5 vèsè 7, Jezi te ban nou konsèy sou fason pou n gen kè kontan, fason pou n antann nou ak lòt moun, fason pou n priye ak fason pou n konsidere lajan. Wi, lajan se yon bagay moun dwe konsidere, frèzesè, paske lè w pa gen lajan, ou gen anpil pwoblèm. Se yon bagay ki trè enpòtan e ki nesesè. E Labib li menm li te pale kòman nou dwe aji avèk yo. Nou pa ka pran l tankou yon bondye, men se yon bagay ki nesesè. E nan Matye 5 vèsè 7, Bondye pale nou fason pou nou kapab viv ansanm avèk lòt moun, menm lè nou nan difikilte, nou nan pwoblèm, e kòman nou menm pou nou kapab antann nou. E li pale nou fason pou nou priye tou, kòman pou nou kapab priye, pou nou kapab bay Bondye premye plas nan tout bagay. Labib kapab chanje lavi w, wi. Labib kapab chanje lavi w, paske pawòl Bondye a, li vivan e li pisan. Selon Ebre 4 vèsè 12, menm si ou te konn fè nenpòt bagay ki pa bon, depi w ap li Labib, e se sa k fè liv sa a, w ap toujou kapab bezwen l nan lavi w pou w kapab li. E si ou kontinye li Labib, pandan w ap li Labib, ou kapab wè lavi w kapab chanje. Lavi w kapab chanje, poukisa? Paske Labib, li vivan e li pisan. E li kapab chanje lavi w, li kapab ba w konsèy kòman pou w kapab fè bagay yo dwat. E lè w ap fè yon seri de bagay ki pa bon, ki pa nòmal, lè w ap li yo, Labib, ou kapab twouve tout sa yo nan Labib, kòman pou w dwe aji avèk frè w, avèk sè w, e kòman lamechanste, kòman li pa bon. Si w ta pratike lamechanste, Labib, lè w ap li nan Labib, ou kapab vin chanje konplètman. E mwen pale w kòman yon dam yo te rele Ti Piman, pandan Ti Piman li menm li pa t konn kòman pou l te kapab viv ansanm avèk moun ki te pa bò kote l. Ebyen, lè Ti Piman vin asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl li, li te vin chanje konplètman. Li te vin chanje konplètman. Li pa t asèpte moun chita bò kote l, ebyen Ti Piman te vin fè plas pou moun, pou yo te ka chita. Li bale pou yo, li te vin chanje. Ebyen, se konsa, ou menm tou, si w ap li Labib, ou kapab chanje lavi w, ou kapab chanje konplètman. Ou kapab chanje, menm si ou te yon move moun, ou kapab vin yon moun, ou kapab vin yon moun de byen, e ou kapab vin fè bagay yo dwat, si w te konn ap fè sa ki pa bon. Kisa lapawòl Bondye a kapab fè pou nou, frè e sè? Lapawòl Bondye a, li kapab ede w konprann objektif Bondye. E ki objektif Bondye gen pou nou? Objektif Bondye se pou fè tè a tounen yon paradi, pou l kapab fè tè a tounen yon kote moun kapab viv tout bon vre. E li di, objektif mwen pa chanje. E se nan Labib sèlman ke w kapab twouve pawòl sa, objektif Bondye gen pou fè tè a tounen yon kote vrèman pou moun kapab viv tout bon vre. E li kapab ede w konnen ki kalite moun ou ye. Wi, se Labib ki ka fè w konnen lè w fè erè nan lavi w. La fason w ap viv yo, se Labib ki ka fè w konnen ke yo pa bon. Se Labib ki ka fè w konnen ou pa dwe rayi frè w, ou pa dwe tiye frè w, ou pa dwe fè konplo sou sè w, ou pa dwe fè yon seri de bagay ki pa bon. Se Labib ki kapab ede w pou w kapab wè ki kalite moun ke w ye. Èske se yon bon moun oubyen èske se yon move moun? Èske se yon moun k ap fè sa ki dwat oubyen èske se yon moun ki ap fè erè toutan? Se Labib ki kapab ede w pou w kab korije sa yo, pou w kapab vin yon lòt moun. Li kapab ede w konprann sa Bondye vle w fè. Amèn. Li kapab ede w konprann tou sa Bondye vle w fè. E nou konnen ki sa Bondye li menm li vle nou fè. Bondye vle ou menm ou aksepte l kòm sovè pèsonèl ou, pou w kapab repanti de peche w, pou w kapab repanti de tou sa ki mal, pou w kapab vin jwenn Bondye, pou w repanti, pou w kapab fè sa ki dwat. Se Labib ki ka ede w pou w kapab fè sa ki dwat e pou w kapab sove. Men frè e sè, e i genyen moun, i genyen moun ki toujou e ka pale pafwa yo di konsa ke e Jezi te vin mouri pou mwen. Wi, Jezi te vin mouri pou ou. M konprann. Jezi te vin mouri pou ou, men frè e sè, men ou menm, kisa ou fè? Kisa w fè avèk san Jezi ki te koule a? Jezi li menm, li fè devwa pa l. E ou? Kisa w fè? Kisa w fè avèk san? Bondye di, mwen konnen kiyès ou ye. Mwen konnen kiyès ou ye. Men ou menm, ou gon travay pou w kapab fè nan lavi w. Paske nou repete pawòl sa toutan. Lè pafwa w ap preche moun nan levanjil pou repanti de peche e pou yo kapab vin fè bagay yo pi dwat devan Bondye, pou yo kapab sove, epi yo di, o Jezi, o m ap viv sou gras la, Jezi te vin mouri pou mwen. Wi! Maten an nou pral li yon ti kout pasaj nan, n a pral fon gade yon ti koutdèy nan Filipyen chapitre 3, vèsè 12 a 14. Ou bezwen li pasaj sa a pou w konnen kisa w fè avèk san Jezi. Kisa w fè avèk gras la? Jezi te vini, li koule san l pou ou, pou w te ka jwenn padon avèk nan tout peche nou yo. Men ou menm, ou gon travay pou fè. Ou gon travay pou fè, mes frères et sœurs. Pa pran woulib pou w ap di, oh, w ap viv sou gras la. Men kisa w fè ak gras la? Kisa w ap fè avèk li? Maten an, nou pale kòman Labib se yon Bib ki ka ba w bon konsèy e se yon liv ki pa tankou tout liv. Maten an, nou fè yon ti kout je, yon ti koutdèy nan Filipyen chapitre 3. Pou kapab montre w kòman Bondye li menm, li vle w konnen kiyès ou ye. Se sa nou sot pale la a. Li di Labib, li fè w konnen ki kalite moun ke w ye. Fòk ou konnen ki kalite moun ke w ye pou w ka jwenn padon devan Bondye. An nou li ti pasaj sa a. Filipyen chapitre 3, n ap kòmanse nan vèsè 12. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m pwale a, ni mwen poko fin bon nèt. Men m ap kouri sou kous mwen pou m wè si m ta ka mete men sou kote m dwe rive a, paske Jezikri pou tèt pa l fin mete men sou mwen deja. Se vre wi, frè m yo, mwen pa kwè mwen deja mete men m sou kote m dwe rive a, men, mwen gen yon sèl bagay pou m fè, se pou m bliye tou sa ki dèyè m, pou m fè jefò pou m mete men sou sa ki devan m lan. I gon efò pou fè, frè e sè. Jezi fin mete men sou ou deja. Ou asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Men w gon travay pou fè. Se Labib ki ka fè w konnen ke w gon travay pou fè, pou w wè ki kalite moun ke ou menm ou ye. Pou w wè èske w ap mache dwat. Èske w ap mache dwat? Men ou, ki efò pou fè? Whatever, sa ou te konn fè ki pa bon yo, ou dwe voye yo, kite yo pa dèyè. Kite yo pa dèyè. Voye yo jete, pa gade dèyè. Epi avanse alavans pou w mete men w kote ou vle rive a. Nan vèsè 14 la, li di, Konsa, m ap kouri dwat devan m sou mak kote m pwale a, pou m ka jwenn repons, rekonpans Bondye rele m vin resevwa nan syèl la gremesi Jezikri. Sispann repete mo sa a. Wi! Jezi te vin mouri pou ou. Li te vin vèse san l pou ou. Pou padone peche w. Men, e ou menm, ki sa w fè? Li gen travay pou fè. Fòk ou voye tout peche yo jete pa dèyè w. Fòk ou voye yo jete. Fòk ou fè efò. Bondye konnen. Wi, Bondye konnen kiyès ou ye. Li konnen se lèzòm ou ye. Men ou, ou dwe rekonèt ou poko bon. Ou dwe fè efò pou kite peche. Ou dwe fè efò pou kite peche. Pou w ka mache sou pa w. Pou w ka resevwa sa Bondye sere pou ou a, ki se syèl la. Pafwa lè w gen tan, fè yon ti revizyon sou Filipyen chapitre 3 vèsè 12 a 14 pou w konnen kisa w fè avèk san Jezi ki te vin koule pou ou a. Kisa w fè avè l? I gon bagay ke w dwe fè avè l. Ou gon bagay ke w bezwen fè mes frères et sœurs. Ou dwe asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou dwe asèpte l pou ou kapab sove. E se sèl Labib ki ka fè ou konnen ke ou pap mache sou vwè wout la. Paske Labib, i genyen tout bagay pou kapab ede ou. Ebyen se la ke nou rete maten an, ke Lespri Bondye ansanm avèk ou. Reflechi sou pawòl sa yo mes frères et sœurs, ke Labib se yon liv ke w ki pa ka konpare ak okenn lòt liv. E selon pasaj nou li nan Labib maten an, li fè, li di w ou mèt fè Bondye konfyans. Ou mèt fè Labib konfyans paske se la parole de Dieu. Lè ou gen tan lakay ou, lè ou pa fè anyen, pran Bib la, kòmanse etidye l, kòmanse li Labib. E Labib fè konnen toutotan w ap li Labib, w ap vin pi pre Bondye chak jou. E w ap vin zanmi l. E Bondye menm, l ap vin zanmi w tou. Men frèzesè, rete ap pè gras Bondye. E pa bliye, pa bliye ke kotizasyon ke nou gen, nou mete an liy pou kapab bati yon legliz nan peyi Dayiti. Mwen pa fòse pèsòn moun pou kapab mete, men nenpòt moun ki mete ap beni nan non Jezi. Gen anpil moun ki deja pran desizyon pou fè sa malgre nou wè yo pa depoze. Gen anpil moun ki de i travay la, travay la ap fèt wi frè e sè. L ap fèt paske gen moun ki deja dispoze, ki di men sa m pral fè, men sa m pral fè, men sa m pral fè. E mwen menm tou, mwen dispoze e sa mwen dwe dispoze pou fè travay Bondye a. Paske se pa travay mwen, se pa pou mwen menm. Legliz se le cadeau de le Saint-Esprit de Dieu. Legliz pa pou pèsòn moun. Legliz pa pou pèsòn moun. Legliz se Bondye, Lespri Bondye ki dirije sa. E li trè nesesè. Trè nesesè pou nou ka fè legliz la. Mwen gen anpil bagay ke m pa pale, men l nesesè frè e sè. Se pa pou mwen menm, ni se pa pou fè kay mwen. Nan non Jezi, Bondye regle bagay sa yo deja. Men nou dwe fè anpil efò. Nenpòt moun ki mete pou beni. Mwen pa ta vle son sèl kote benediksyon an ale, mes frères et sœurs. Mwen pa ta vle sa. Ou menm, patisipe nan travay Bondye a pou Bondye kapab beni w paske gen anpil moun ki deja dispoze, gon fanmi ki deja vle pran tout benediksyon an, men m pa ta vle se li ki pran tout benediksyon sa a. pitit li, li menm ki deja dispoze pou fè yon bagay konsa. E mwen menm, mwen gen dispozisyon pa m tou, mwen deja dispoze. E ou menm ki ta vle beni, kotize pou w fè travay Bondye a. E nou pa pa manke bliye peyi nou Ayiti, n ap toujou kontinye priye pou li paske Bondye ap fè travay la mes frères et sœurs, Bondye ap fè travay la, nou menm k ap priye kontinye priye, piga nou lache. Kontinye priye e Bondye li menm tout kote gouvèman an pa ka rive le sentespri Bondye ap antre la e fè anpil revelasyon mes frères et sœurs kòman letènèl ap netwaye e nou sonje revelasyon ke m te fè kote vwa a te di si gen yon moun ki ka fè yon bagay epi m rale kanbèlenn nan mete l andedan bèt la pou netwaye tout vye dechè mwen te konnen gen anpil gwo palto ki ta pral tonbe wi paske netwayaj la humm. Li gen yon bann bagay ke m pap repete pou anpil bagay paske m pa nan politik, nou la pou nou kapab priye, pou kapab ede lè sitiyasyon yo grav pou Bondye li menm pou l kapab voye zanj li pou kapab fè travay la, men yon sèl bagay map di nou tout bon vre nou mèt kwè nan prezidan Jovenel Bondye ansanm avèk li, Bondye pa nan pati pri mes frères et sœurs. Bondye pa nan pati pri nou mèt kwè nan li nou mèt kwè nan li ebyen se la nou rete e nou ap va tande yon lòt fwa nan yon lòt videyo ke pè gras Bondye ansanm avèk. اوئے کھیلت کھیلت حال کر، کچھ ہوئے تاں ہوئے۔ کبیر جو توہے ساج برہم کی، پا کے سیتی کھیل۔ کاچی سرسوں پیل کے، نہ کھل بھئی نہ تیل۔ ڈھونڈت ڈولے اندھ گت۔